Bonjou, bonswa zanmi entènot radyo televizyon Ribanbèl. Men sa nou t ap tann nan, men ni. Men yo kòmanse plase yo. E ou menm ki pral moute deja, salitasyon pou ou. Mèsi. E paske ou pral branche radyo televizyon Ribanbèl. E tout bagay sanse kòmanse, medam, mesye. E sa ke nou t ap tann nan. Men yo kòmanse plase non sèlman vàn epi pòt yo nan kanal la. Deja mèsi avèk chak zanmi k ap moute, k ap pataje. Youn moutre lòt, di men sa nou t ap tann nan. E paske gen lontan n ap mande èske yo poko mete osinon poko moute pòt yo. E nan moman la, depi lotrejou, se preparasyon ki t ap fèt. Men yo deja kòmanse. Ou menm ki kontan, ki kontan sa k ap fèt la, mwen vrèman kontan. Paske se youn nan travay nou bezwen fini. E jan ke nou konn. E entènèt mwen pa vrèman oke non, entènèt la pa vrèman oke. M pral gade si m ka chanje sim wi. La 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 la. Entènèt mwen pa tèlman oke. Ok, e Jeff Tecool, mwen salye w, e Kapitèn Jean Alix, mwen salye w, DG Frantz, mwen salye tout zanmi ki moute yo, e mwen salye nou, e jan ke n konnen l deja, entènèt lan ki pa vrèman ok a 100%, men n ap fè sa ki depann de nou, jis pou n ka fè w viv enpe de sa ki ap fèt nan moman la, dayè. Se youn nan travay nou te bezwen pou lanse, jan ke w ap swiv li an la. Deja, mesye yo ki deja ap mete, e kòmanse youn nan vàn yo. Deja nou konnen Radyo Televizyon Ribandèl, nou menm nou p ap chome. Nou detèmine, wi, nou p ap chome. Depi gen travay lakay nou, nou p ap chome, n ap fè w viv li. E sa k ap fèt la, dayè nou pa konn sa k rele bouke travay la. Depi se travay, n ap montre w tout sa ki ap fèt. Jan ke m te di an, entènèt lan ki pa vrèman oke. Men m ap fè sa k depann de mwen menm pou m fè nou viv enpe de reyalite e travay sila. Ann ale. Depi w apèn branche Radyo Televizyon Ribandèl, dayè se youn nan medya ki toujou prezan e nan tout aktivite ki nan travay la. Alexandre Dery, Lyen Zamor, mwen salye w. Dakò, Djouf Cool, mèsi. Dakò, zanmi m. Lekenson Clergé ki di bon bagay DG, pa gen pwoblèm. Joseph Frandy ki di m sali. Mwen salye w tou zanmi m, mèsi. Paske w ap swiv travay sila. Èske sanble Facebook ap bay ti pwoblèm tou? Sanble Facebook ap bay ti pwoblèm tou. M santi sa. M santi Facebook ap bay ti pwoblèm tou. Ann ale, depi w moute, se pataje, lage l nan yon gwoup pou nou, lage l nan plizyè gwoup kòm dabitid, piske se ou menm ki toujou fè l avè nou. Bon, m eseye mande kanmenm paske ap toujou gen nouvo nouvèl, men m konnen depi nou branche n ap deja pataje l nan plizyè gwoup. Depi nou branche, m deja konnen n ap lage anpil etwal anba live lan. Dayè, si nou kontan e nan travay Radyo Televizyon Ribandèl ap fè a, toujou ankouraje nou. Jean Ricard Manès di, èske kanal la fini nèt? Bon zanmi m, ou wè travay ap fèt, li poko fini. E travay k ap fèt la nan moman la? Lemajè Trip, m panse ke w ap serye e ou p ap lage lyen anba live mwen an. Hein? Dakò zanmi m, se eseye saj, ou pa k ap lage lyen anba live mwen, live lan konsa. E Bigo di m ap pote yon konsèy, fòk yo mete nechèl nan basen an. Wi, yo gen pou yo mete yon nechèl an fòm yon mach eskalye, yo gen pou yo mete l. Dakò zanmi m Bigo, y ap mete l. M reponn Alexandre deja. Joseph, mwen reponn ou. Madi Maxon, mèsi zanmi m. E Nelson Louis ki di pou m ba l wè tèt kanal la. E nan espas mwen ye a la, m p ap ka al ba w wè tèt kanal la non, men kote w wè mesye yo ye a, se tèt kanal la. Yes, Jocelyn Lesage. Mèsi Marquis, mèsi Marquis Célestin, merci beaucoup. Pa gen pwoblèm, mesye Jean-Claude Joseph. Jocelyn Renel ki di bonswa PDG, n ap swiv ou depi Léogâne. Mwen salye tout moun Léogâne yo. Nan jou yo k ap vin la, n ap wè basen an ki plen dlo. Ann ale. Medam, mesye, entènèt la k ap bay gwo dezòd, wi, k ap bay gwo dezòd. Entènèt mwen pa vrèman oke. Entènèt mwen pa vrèman oke, medam, mesye, pran pasyans, paske a chak fwa l ap tonbe. Se pa fòt nou. Entènèt la pa vrèman oke. Men travay la, medam, mesye. Men travay la, men bèl bagay la, men sa n t ap tann nan. Deja. Men vàn nan ki deja pral plase, ou menm k ap swiv. Mete etwal anba live la, ou menm k ap swiv, lage etwal, e ou menm ki renmen travay sa, ou menm ki t ap tann li. Ann ale, ann ale, ann fè sa. Ann benyen live la anba etwal. Jan ke m te di an, vàn nan, y ap travay pou yo plase li. E pati sa, pa bliye non, e pa sèlman sa y ap mete. Yon lòt kote nan tèt kanal la, yo gen pou yo plase pòt lan avèk yon lòt ankò. E tout travay yo ap vanse, jan ke n ap swiv lan, medam, mesye. E y ap eseye la, ou wè bòs yo ki ap eseye, travay la ap fèt. Travay la bèl e byen ap vanse. Mèsi, mèsi. E zanmi ki fè n konfyans, dayè ou konnen se medya de lenfòmasyon, toujou nou detèmine tout sa ke y ap pase atravè kanal la, e an tèm de pozitivite, e n ap toujou la pou n fè w viv li. E deja, jan ke w ap swiv la, medam, mesye, tout travay yo ki sanse e bèl, ki ap vanse a gran pa, travay yo ki ap vanse a gran pa. Se toujou yon plezi nou menm pou nou pèmèt ou menm ou kapab vizyalize travay sa, ou menm ki aletranje, ou menm ki ap swiv nou Boston, Kanada, Chili, ou menm ki New Jersey, ou menm ki Miami, Florida, ou menm k ap swiv nou Repiblik Dominikèn tou. Toujou, ou konnen sa deja, n ap toujou la pou n fè w viv de sa ki ap pase o nivo de kanal Wanament lan. E pa bliye nou, pa sèlman o nivo de kanal Wanament lan. E jodi an, nou te o nivo de Fò Libète, espesyalman nan komin, nan Malfeti, nan dezyèm kanal, kote ki gen pou fèt, e osinon k ap fèt nan moman, tout travay yo ap vanse nan lòt kanal la. Ou menm ki ap swiv, pa neglije pataje, lage li nan plizyè gwoup pou nou. Kontinye fè pataj yo, kontinye, kontinye. Mwen pa konn si Facebook e pwoblèm l ap bay. Mwen wè kòmantè yo pa moute. Mwen wè kòmantè yo pa moute, mwen wè etwal yo pa moute, m pa konnen. E sa k pase? Sa k pase? Èske zanmi yo pa kòmante? Èske yo pa voye etwal? Mwen pa konnen. M pral tcheke sou lòt telefòn pou mwen, m pral tcheke. Paske m pa wè anyen monte. Ah, se kòmantè yo ki pa monte. E moun yo kòmante, mezanmi. M pa konn Facebook k ap bay yon pwoblèm. E Ronald di Okap peyi m. Alan Petit mande nou ann pataje l, ann pataje l. Merci Jocelyn Delva, merci beaucoup. Horacius Vertil Vertil ki di KPK, e bèl bagay. E Landy sòti Malfeti rive Wanament yo bay tout chak jou. Merci Lan Petit, merci beaucoup zanmi m. Se toujou Merci, gen moun ki konprann travay la, gen moun ki vrèman konprann travay la, yon zanmi tankou Lann ki di sòti Malfeti rive Wanament bay tout chak jou wi, depi gen travay nou toujou la, se vre pakou yo vrèman koute, men nou toujou tyen aske nou fè w viv de sa ki ap pase, dayè nou detèmine, Radyo Televizyon Ibanbèl detèmine pou l fè nou viv sa yo, se wòl nou, nou la pou n fè sa. E Landy nan zafè retransmisyon kanal la, Radyo Ribanbèl, e pa gen parèy. Gen parèy wi zanmi m. Gen lòt zanmi k ap fè gwo travay menm jan avè m tou. E anpil jèn k ap fè menm travay, pa sèlman mwen menm. E pa sèlman Radyo Televizyon Ribanbèl, ann bay, ann bay tout. Ann fa vorize tout, paske tout moun ede e nan fason pa yo. Sa ka rive mwen menm, e travay pa m nan ale odela, paske, men nou tout travay, nou tout ap konbat pou sa ki bon. E bon, malerezman, e m pa t gentan, yo di m, James Arroyo ki te di yon bagay. Malerezman, James, m pa t gentan wè kòmantè a pou m te di sa, paske se sou lòt telefòn nan moman mwen ap montre nou sa k ap fèt la. E jounen la, nou pa nan tèt kanal la la kounye a zanmi m. Tèt kanal la jis byen lwen, wè. Moun yo deja sou li, m p ap ka moutre w li. An nou rete nan travay sa, si l posib, m ap moutre w lòt pati an. Oh, Jeff te full di m pa janm reponn. Oh, m pa janm reponn la. Ah, ok. Ok, ok, se avèk Nadège Noël li pale, se pa mwen menm. Ok. E Nadège Noël la, e m di Nadège Noël. E Joseph Nadège, mwen salye l, byen lè li la. E, oh, li di mwen pa byen avè w non, mwa se konsa. Gen zanmi, Nadège. Nadège, ah. Nadège pa byen avè m, wi, Nadège pa byen avè m. E nou pa tande vre non Nadège, nou pa tande madam Nadège, men m kontan ou la. Oh, madam Mérite Gabriel, la belle madame, li la, li la, m potko salye l. Kenson Philistin di bonswa, mwen fenk monte, ou te ka ba nou wè tèt kanal la. E zanmi nou yo k ap mande nou wè tèt kanal la, ann rete sou pwen esansyèl la. Tèt kanal la la, nenpòt lè n ap wè l, ann nou rete sou travay sa. Paske m pa menm kote avèk tèt kanal la. Kendy Wonder di se dlo l ap tann yo lage definitiv. Pasyante mon ami, pasyante. Yo gen pou yo lage dlo a. Lambert, ale anba yon lòt live. Bon, dayè gen non genyen, e ou pa t ka fè yon pi bon kòmantè ke sa. Lambert, m swete w saj, ale anba yon lòt live, dakò? M p ap travay pou ou, zanmi. M p ap travay pou ou. M kenbe yon kamera anlè nèt, ou konn sa m ap fè? E m rayi moun sa yo menm. Ou ban m travay, Lambert. M rayi lè nou pa konprann konsa. Ou bezwen yon bagay, w ap di m silteplè moutre w tèl bagay, w ap di m kenbe yon kamera yon sèl kote. Wè, wè sa Fegens di m, li di m fè yon ti desann kamera. Men gen kèk moun si se pou nou m pa t ap janm moutre nou anyen menm. Bann vye Ayisyen. Merci Naïm Emilus merci zanmi. Se vre men. Ki vye moun. Oblije sista. Gen moun ki panse se pou yo w ap travay, yo pa konn pale menm. Mesye Owen Boada, mwen salye w. Zanmi an mande m kisa ki ap fèt la. Nan moman se vàn nan y ap mete. Zanmi sa mande èske gen mayi k ap bon nan mwa jiyè a. Bon, m pa konnen, m pa konnen. E se diri m wè yo plante. Mèsi Jeff Tekoul. E se diri y ap plante, yo pa plante. M pa konnen èske yo plante mayi tou. Men se diri moun nan plèn nan ap plante. Huguenson Edmond mèsi zanmi m mèsi. Jocelyn Jocelyn Lesage mwen salye w zanmi m. E mwen salye w tou. Mèsi Jonel Amilca. Mèsi rèd. E nan moman y ap E li di m ki fonksyon ya sa k ap fèt la e ki fonksyon li. KPK. E mèsi. Ok, zanmi an mande m ki fonksyon sa ki ap fèt la. Pa bliye non. E vàn yo gen yon gran enpòtans pa rapò avèk lè dlo a. W ap wè, e w ap wè lè vàn nan la, e li ka pèmèt yo kontwole dlo a. L ap pèmèt yo ka kontwole dlo a. E se si nan espas sa tou, l ap pèmèt e pa gen dega ki fèt, e paske se yon bagay k ap kontwole, y ap ka louvri l, fèmen l, lè yo pa bezwen dlo a, e se ou konnen se yon dlo ki separe, e se yon dlo, m ta di ki entènasyonal, paske li pataje antre de peyi ki se la Repiblik Dominikèn e Ayiti, e fòk nou gen yon jan nou kapab jere dlo a pou yo menm, pou yo jwenn tou. E se pa sèlman sa y ap mete, e nan tèt kanal la, e lòt bò kote w ap gade a la, yo gen de y ap mete nan tèt kanal la. Sètadi travay la anpil, e sa se basen an, e moun ki te gentan wè l lan te wè tou dènyèman la, basen an te gen dlo, pa fòseman e fòs dlo sa li pral gen non, paske lè yo lage dlo a definitivman, ap gen plis dlo nan espas sila, ap gen plis dlo. E w ap wè la, y ap pase, y ap netwaye pou li plis kòrèk. Kòmantè yo pa moute a tan. Kèk zanmi, si nou wè nou ekri m pa reponn, se pa fòt mwen. Ok, mèsi zanmi m. Michel, mèsi paske m pa pwofesyonèl. Ou menm ki pwofesyonèl zanmi, vin fè sa m ap fè a. M pa pwofesyonèl, dakò? Mèsi, mèsi, mèsi paske m pa pwofesyonèl. M gen yon entènèt ki pa bon. M tyen aske nou ka byen vizyalize, m pa bese kamera, m mete l nan yon espas kote pou n ka byen wè l. Lòt la di m pa pwofesyonèl. Mèsi, mèsi paske w pwofesyonèl. Nou pa wè nan pwofesyonalite nou kote n mete Ayiti? Paske tout sa ki genyen, n toujou ap fè kòmantè, toujou ap fè vye analiz san ke nou pa janm chache konnen vrè pwoblèm nan. Ou wè jan kote n mete Ayiti? M pa pwofesyonèl ditou. E m pa chwazi pwofesyonèl pou ou tou, Michel. E m pa chwazi pwofesyonèl pou ou. E dakò, ban m pale avèk moun ki pi enpòtan ke ou. Michel, ou pa. Bon, ou pa t ka bon moun tou, Michel, wi. Oh, Ras André Michel, wi. Ou pa t ka bon moun, ou pa t ka bon moun. Ban m pale avèk bon moun. E ban m wè kiyès sa, ban m pale avèk bon moun pito. E Mesye Owen Brad. Ah, men ni. E mèsi Mesye Owen Brad. Non, m pa di misye anyen tou non, e Geraldo, m pa di misye anyen tou, men m di misye, e selon Michel li gen nan non l lan, li pa t ka bon moun tou. E li pa t ka bon moun paske m ap riske pou m fè yon travay, entènèt pa bon, m ap fè nou wè l, li di m pa pwofesyonèl. Sètadi m pa pwofesyonèl. Pandan m gen yon sim ki pa menm bon, lè m bese desann kamera, nèt la pa bon. M ap jere yon fason, li di m pa bon moun. Michel, kenbe la Michel, kenbe la Michel. E bann krazèt peyi. Nou mete Ayiti nan yon twou. Tèlman n fè vye analiz. Nan tout bagay nèt, nan tout sans. Non, Kendy, kite m reponn li. Dèfwa lè yon moun di yon bagay, si w pa reponn e lòm mwen ye, dèfwa si m pa reponn li, m p ap santi m alèz. Men, lè m fin li non l, m wè se Michel, m ba l vag. Lè m wè se Michel, m ba l vag nèt. E, ok. KPK, KPK Junior. KPK Junior. E, mèsi. Wi, Ras Lambert. Mèsi, Jeff te cool. E, kite m salye zanmi k ap voye etwal yo. Non, e, Eniel, m p ap okipe yo. Mèsi. Mesye Owen Brad. Ann fè menm jan avèk Mesye Owen Brad, an nou anvayi m avèk etwal. Dayè Mesye Owen Brad, chak tan l wè yon nouvote nan travay la, kè l kontan, e sa w tande a, se etwal li vide anba live lan. Indianapolis branche, se Gérald Jérôme. Wi, yo toujou ap fè vye analiz, wi, e Gérald. Yo kraze peyi a. Anyen menm. Jackson anyen yo pa peye. Mezanmi k ap sipòte m yo, se yon moun tankou mesye Owen Brad, gen madam Marie Jean, gen Marie Léon, gen Jean Alexandre Jean Simon, gen Frantz Séraphin, Gen zanmi sa yo, se yo menm ki ede nou, wè. Gen mesye Owen Brad. Ban m wè ankò. Wè, mesye Owen Brad, li gentan sou 300 etwal la. Wè, se zanmi sa yo ki ede nou. Se zanmi sa yo ki ede nou. New York branche, se Dani Sonson Dani. Mwen salye nou, mwen salye nou. Jodi a, Radyo Televizyon Ribanbèl te malfeti. Rapidman, nou rive Wanament ankò, menm travay la. Menm travay la. W ap wè yon moun tankou mesye Owen Brad, li konprann travay nou, li konnen fòk li ankouraje nou, li fè l. E mèsi. Dakò zanmi m. Kinsey, mèsi. Yo di m konsantre m sou sa m ap fè a. E zanmi an di m ki wòl volan. Ok, e volan sa w ap gade a, se pa volan. Tèm pwofesyonèl la, se yon vàn. L ap pèmèt yo kapab kontwole dlo an lè yo dwe leve l pou dlo pase. Sa ka rive anba gentan rivyè an kri, yo pa lage dlo a. Ete pou lejann dlo, tout moun panse yo pral. Alala, e mesye Owen Brad, damou moun, mwen salye w. Mesye Owen Brad k ap fè koze la. Mesye Owen Brad gentan sou 500 etwal. Mèsi mesye Owen Brad. E mèsi mesye Owen Brad. E Kleber, Kleber mèsi. E mesye Owen Brad, e chapo. Chapo, chapo mesye Owen Brad, chapo, chapo pou ou. Mèsi Kendy. E respè a ankò, respè a toujou se yon gwo kado fè m. E chak zanmi ki respekte travay n ap fè a, dayè nou kite Pòtoprens, nou vin Wanament. E se yon bagay peyi, nou vle yon lòt Ayiti, se sa k fè n fè l. Men a chak fwa yon zanmi respekte travay la, ou wè sa n ap fè a, si w mezi yon bagay, ou ka di, a moutre m tèl bagay. Se yon plezi pou mwen moutre l li. Men lè zanmi an kanpe l ap di w pa pwofesyonèl eksetera, menm si m ta di m ap konsantre sou travay la, men etanke lòm mwen ye a, m pa ka pa reponn li. Mesye Owen Brad k ap fè koze la. Ah, mèsi mesye Owen Brad. Yves Noël, mèsi. E zanmi an di m mèsi pou imaj la. Se yon plezi. Malgre entènèt la pa tèlman kòrèk, men m ap fè sa k depann de mwen pou m fè nou viv li. E mesye Owen Brad tou k ap fè anpil koze avè m. Mesye Owen Brad tou dènyeman la e ki te pase nan zèl nou. Paske nou bezwen yon Starlink. E Starlink lan nou bezwen an, mesye Owen Brad gentan fè yon gran pa avè nou, li te pase nan zèl la. E ADM nan di m, bagay lan kòmanse pou wè. E m ap tann, m ap tann posiblite pou m ka achte Starlink lan ki pral pèmèt ke lè mwen fè live lan, e menm si entènèt lokal la pa tèlman bon, men e pa rapò avèk entènèt etranje e n ap mete a, l ap bon. KPK. E pou m byen di nou, moun malfeti yo vrèman kontan lè yo wè medya yo rive sou yo, paske yo konnen nou ka vann pawòl la pou yo, paske yo bezwen yon lòt Ayiti. Mesye Owen Brad, ankò yon fwa, mèsi, mèsi mesye Owen Brad. E mesye Owen Brad la prèske sou 1000 etwal, wi, li prèske sou 1000 etwal. Li gentan sou 700 etwal. E mèsi mesye Owen Brad, ki toujou fè l, li toujou fè l, se pa yon aza. E Jean-Claude Joseph konn fè l tou. E Kapitèn Jean Alex konn fè l. E kiyès ankò? DG nou Frantz konn fè l. Marie Léon konn fè l. Alala. E mesye Owen Brad, e 800 etwal. Non, bon, si m ta fè 10 000 etwal, si m fè 20 000 etwal, m ap achte Starlink lan, si m fè 20 000 etwal la. Si m fè 20 000 etwal, m ap achte Starlink lan. Pa vre ADM, si m ta fè 20 000 etwal, non, e pa 20 000 non, fò m ta fè plis. Fò m ta fè plis. Si m ta fè anviwon 3000 etwal, 3000 etwal, 3000 etwal, 3000 etwal ap ban mwen l, wi. 3000 etwal ap ban mwen Starlink lan. Ann ale. E zanmi yo, fè menm jan avèk mesye Owen Brad, ou menm ki kapab. E mesye Owen Brad gentan sou 800 etwal pou kò l. E si m pa twonpe, e pa, ok, gen yon zanmi ki apèn mete etwal, wi. E gen yon zanmi ki apèn mete etwal, ban m wè kiyès, paske, awa, E mesye Owen Brad, mesye Owen Brad, mesye Owen Brad, mesye Owen Brad, mesye Owen Brad. Oh, oh. Oh, Dani Sonson. Dani Sonson, mèsi Dani Sonson. E Dani Sonson, Dani, e ki fè l tou, ki voye etwal pou nou tou. E mèsi, mèsi Dani. E mesye Jean-Claude Joseph, m ap tann ou. E se youn nan zanmi konn voye etwal pou nou tou, wi. Pa bliye, y ap netwaye li. Si m fè anviwon 3000 etwal, m ap ka achte Starlink lan. E ban m wè kiyès ankò. E si se mesye Owen Brad, paske mesye Owen Brad pa 1000 li lage yo, pa 100. Oh, mesye Owen Brad gentan sou 900 etwal, 900, pou kò l, pou kò l, mesye Owen Brad gentan 900 etwal. E deja, anpil lanmou mesye Owen Brad. E Lan Petit di Owen Brad. E mesye Owen Brad k ap fè koze, e li toujou fè l, li toujou fè l paske li renmen travay n ap fè a, e menm jan avèk kapitèn nan, e yo renmen travay radyo televizyon Ribanbèl ap fè. E Fegens di Owen Brad anvayi w wi, e Fegens. E mesye Owen Brad ki anvayi m. E mesye Owen Brad ki anvayi m, e l anvayi m avèk etwal. A di la, m gentan prèske rive nan 1000. M sou 9, 9, oh, m nan 1000 la, m nan 1000, m nan 1099. Mesye Owen Brad ki anvayi m avèk 1000 etwal pou kò l, 1000 etwal, epi Dani Sonson ban mwen 3300 etwal k ap ba ou 300 dola, wi, deja. Oh, 3300 etwal. Oh, m te panse se 10 000, oh. Ebyen, 3, ok, la si l ban m 300 dola, oh, 300 dola ap ka achte Starlink lan. 30 000 etwal oubyen 3000. Ah, ok, ok. Mèsi, Lan Petit, mèsi. E bon, de tout fason, nou, si nou bezwen 30 000, si nou bezwen 30 000, mwen kwè nou nan 1099, e m te gen yon 1000 konbyen deja, sa ban m 2000, oh, m rete 28 000. M rete anpil, m rete plis. Mwen rete plis, mwen rete plis etwal. E mwen rete plis etwal. Chak zanmi ka voye etwal pou nou, fè sa. E pou n ka achte Starlink lan. Ou menm tou k bezwen nimewo Zelle la, di nou bon nimewo Zelle la, paske si w pa ka voye etwal, ou ka pase sou Zelle la. Osinon Sendwave la, di m ba ou l, paske fwa DM nan achte Starlink lan voye ban mwen. E entènèt pa bò isi pa tèlman bon. Se paske entènèt la pa bon ki fè Michel te al pale sou mwen talè a, l di m pa pwofesyonèl. Ah, Lambert di y ap fè m fou. Ou tande? Ou tande sa Lambert sot di m? Li di m si m pa kenbe moral mwen fò, li t ap fè m fou. Espre l fè l t ap fè m pale anpil la. E mèsi mesye Owen Brad, ankò yon fwa, mèsi, mèsi. Ok. Si m fè 10 000 etwal jodi a, l t ap fè m byen. E nan jou k ap vini la, m ta fè yon 10 000 ankò. E apre sa, nan 10 000, m panse distans pou lòt semèn, m t ap gentan achte l. M t ap gentan achte Starlink lan. Mwen vrèman bezwen Starlink lan. Owen ap frape. E mèsi Kenzie Wonder ki di Owen ap frape. E mèsi mesye Owen. Mèsi mesye Owen. Wi, se Ayisyen nou ye, se gran pèp, lè nou di wi, nou kapab, nou ka fè anpil bagay. Lè nou di wi, nou avèk, nou vle reyalize yon bagay, nou kapab, se pou l'une des raisons. W ap wè non sèlman kanal sa poko menm fini, e ou gentan wè gon lòt kanal ki ap prepare. Bonswa PDG, mwen branche depi Léogâne, Lwès Ayiti, KPK. Joseph Brunel, mwen salye w zanmi m, mèsi paske w ap swiv nou depi Léogâne. Mwen salye tout moun Léogâne yo, espesyalman ou menm Joseph Brunel. Ann ale, ann kontinye medam mesye, ann kontinye pataje e pou plis moun ka wè travay la. E m ap swiv ou depi Arkansas. M pa konn si m byen pwononse l, Carlito. Bon, Etazini, Carlito k ap swiv nou depi Etazini. Mwen salye w, Carlito. Titus, mèsi paske w branche Radyo Televizyon Ribambelle. A chak fwa n ap wè entènèt la, wè, Chalmay Petit di m si l te kapab, li t ap voye etwal ban mwen tou. E Chalmay, mèsi. E paske l voye anpil etwal, ti etwal, sa vle di, si l te genyen, li t ap voye etwal pou Radyo Televizyon Ribambelle. Malerezman, ok, zanmi an di m voye zèl la. E ede m mete zèl la non, paske m pa sonje nimewo zèl la non. Ah, mèsi Carlito Titus. Wi, wi, ou toujou la vre, ou toujou la, pafwa, ou toujou. Bon, m di pafwa kanmenm paske m pa wè w chak jou. E ADM, eseye mete nimewo zèl la pou mwen, paske gen yon zanmi ki di m mete zèl la, m pa fin sonje l, m pa vle fè erè. 30, 31 77 34 30. Wi, Kenzie, m ap mande ADM nan nimewo zèl la, paske m pa sonje l, m pa sonje nimewo zèl la. E m pa konn si ADM nan la non. E nimewo zèl la, e. Ok, yon zanmi ede m ekri l silteplè. E 31 77. Wi, Huguens Edmond. M ap mete l, wi. Gade, m ap gade si m sonje l. E, ban m wè, 31 77 34 12 30. Ok, ban m ekri l, ban m ekri l. Ok, e men ni, 31 77 34 12 30. E mèsi pou lòt, ban m wè si se mesye Owen Brad ankò, mwen apèn jwenn etwal li. E malerezman, entènèt la pa tèlman bon. Ok, e men nimewo zèl la, mwen mete l. E mwen panse, depi w pase nan zèl la, di se pou Ribambelle epi make Starlink ladan l. Make Starlink nan nòt lan. Oh, mesye Owen Brad ankò, wi, ki deja voye 1200 etwal pou mwen. Mesye Owen Brad gentan sou 1200 etwal. E deja yon gran mèsi, mesye Owen Brad. Mèsi bokou pou sipò w, m panse. Jan ke Lan Petit te di m nan. Ok, mèsi Eli Louissaint ki di 31 77 34 12 30, wi. Gen yon timoun k ap jwe nan tèl. E zanmi an di genlè gen yon timoun k ap jwe nan telefòn mesye Owen Brad lan, paske tanzantan l lage yon bagay. Pas le plus sage, li voye yon ekip ti etwal. Sètadi, si l te kapab, li t ap ban m etwal tou. E pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E jès lan konte, mesye Owen Brad fè yon gran, gran jès, li toujou fè l. E se pa etonan, e se moun ki konn ban mwen 3000 etwal pou kò l. E mesye Owen Brad konn ban m 3000 etwal pou kò l. Alepòk, gen DG Frantz Séraphin ki konn ban mwen 5000 etwal. E te gen Elijèn, Elijèn m pa tande l. Li te konn, lè konsa m te gentan achte Starlink lan. Se zanmi sa yo, bon m pa tande Elijèn menm non. M pa tande Elijèn, m pa tande James de Paris. Zanmi sa yo konn ba nou anpil etwal. Dèfwa lè nou gen yon pwojè, yon bagay nou bezwen achte, tankou materyèl, zanmi sa yo, pa rapò avèk etwal lan, nou tou jwenn posiblite pou n achte l. Bonswa, kòman w ye cheri? KPK, se la belle Chantal Géna. Mwen salye w. E madam Chantal Géna, e mwen anfòm. Bon, dayè, depi m wè kòmantè w la sèlman, e nou pa ka pa anfòm. Mwen salye w, e mwen espere ke ou anfòm tou. Mwen espere ou anfòm, mwen espere fanmi an anfòm. W ap wè nou poko janm ka desann nan plèn nan, nan plèn kote moun yo plante diri yo pou n fè w viv li an dirèk. Se vre nou fè videyo, men pa rapò avèk entènèt nou k pa bon, nou poko kapab fè w viv li an dirèk. Men, nan jou k ap vin la, anvan nou kite Wanament, fòk nou ale nan plèn nan, nou fè live lan an dirèk. Kote w ap gade diri, e pil diri kòmanse plante. Gwo bagay, medam, mesye, gwo bagay, anpil diri kòmanse plante. Orlando Pierre Sylvestre, mwen salye w. E pa bliye, pa bliye, zanmi k ap pase nan zèl la, toujou mete nan nòt la, Ribanbèl. Mwen kontan paske ou byen, madam Chantal. Nan moman la, madam Chantal, se vàn nan y ap mete, youn nan vàn yo, yo deja ap mete nan espas sila. Talè n prale nan lòt espas la, m pa konnen èske y ap kòmanse nan lòt lan jodi an lè yo tèmine avèk sa. Men deja gen yon bèl travay ki deja kòmanse. Fè yon deplase l anvi wè plis. Ok, Kalito di m pou m fè yon ti deplase l anvi wè plis. Men Kalito, pou m byen di w, entènèt la pa vrèman ok non chè. E bon, yon mesye kanmenm, m di chè. Entènèt la pa vrèman ok, m ap fè yon ti deplase, men entènèt nou pa vrèman bon. E sa se basen an, sa se basen an, sa se basen an. Lè sa plen dlo, zanmi m, lè dlo a ap koule, e tou dènyeman la yo te rale dlo a pase ladan l, se te bèl bagay wi, bèl bagay. Anpil moun vin benyen, vin naje ladan l. E dayè w ap toujou tande enjenyè Claude k ap di, kanal sa, e sa, Oh, Tafa. Tafa, Tafa, Tafa live, wi. M ap fè sa, Bien-Aimé, depi Dèlma 24. Mwen salye tout moun Dèlma yo, tout moun, oh, moun Pòtoprens yo ki nan moman difisil. E mwen salye nou. Ban m desann. Tafa. Tafa, yon kalito ki di m salye pou li. Yon kalito k anba laj mwen. Li di m salye Tafa pou li. Kalito Titi. Ok. Kalito, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Poze men, nou sere. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ok, Kalito, e mwen fè sèvis lan. Men y ap branche. Ki sa la? Se twal la. E Kalito, e m sot fè w tande vwa Tafa tou ki voye salye w. E ban m eseye. E mwen gentan sòti bò Tafa. E ban m eseye gade si m ka montre nou plis. E ban m eseye non, ban m eseye. E sa k pase la? Genlè Facebook ap bay yon ti pwoblèm kanmenm. Genlè Facebook la gen yon ti pwoblèm kanmenm. Paske gen kòmantè m pa ka wè yo, mwen wè l parèt zigzag. Gen kòmantè m pa vrèman ka wè non. M pa konn sa k pase, m pa konn sa k pase. Konnen non moun sa sou zèl la. Ok, e mesye Huguens Edmond, wi se li menm. Stephenson Exumé, wi, wi, se non an, se li menm. Se li menm, mesye Huguens. Ok. Mèsi deja, mesye Huguens. Wi, nèt la ki lan. Ah, ok, ok. Kalito di m nèt la ki lan. Wi, li vrèman lan. Se pou youn dè rezon nou bezwen achte Starlink lan nan moman la. Si m te ka jwenn mwayen pou m achte Starlink lan, deja nan semèn nan la, l t ap fè nou byen. Ah, ok, ok. Non, se menm kanal la, wi. Eli Louissaint di, oh, sa se yon lòt kanal? Non, se menm kanal la. Nou nan plèn Maribawo, e jodi a vre nou te nan yon kanal ki se Malfeti. Men, ok, mèsi deja, mesye Huguens Edmond. E w a di nou konbyen w mete pou nou ka kontabilize tout. E pou nou wè konbyen n merite rete. Marie Théana Innocent, mwen salye w. Mwen salye w. Oh, zanmi an di m se lakay li mwen ye, e Kalito. Ah, ok, ok. E pa gen pwoblèm, Kalito. Sandy Brutus, mwen salye w, Sandy. Et merci d'être à l'écoute. E Sandy, Sandy, mwen salye w. Mèsi paske w branche Radyo Televizyon Ribanbèl. E mèsi avèk zanmi ki di m se pa pwoblèm ki genyen, se entènèt mwen ki lan, ki fè m pa ka byen wè kòmantè yo. Deja mèsi avèk zanmi ki ap fè travay la avè m. E Kalito di m se lakay li m ye. E kontakte Eximé. Dakò, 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 mèsi, mèsi. E depi Jakmèl branche, mèsi. E mesye Hugens ki di m kontakte Eximé. Ebyen ADM, ADM nan fè sa pou mwen. Ma Maria. E dakò, dakò Kendy, mèsi. E ok, mèsi, mèsi mesye Edmond. Deja, e 30 dola. Mwen panse sa gentan bay 70. E, oh, e Vilaj Vètyè. Oh, m konn Vilaj Vètyè. Bèl ti vilaj, bèl ti vilaj. Ah, bagay serye, Kalito. Franchman, m pa t konnen si se lakay ou mwen ye. E Samuel Fonrose, mwen salye w zanmi m, Lady, m apresye travay ou. Mèsi zanmi m, mèsi. Mèsi paske nou nan travay se Ayiti. Sa se fyète nou. Sa se youn nan fyète nou. E jan Aline Ezanti di an, sa se fyète nou. E sa se travay lakay nou. Nou fyè de li. Ban m fè yon ti al montre nou kanal la. E ou wè la, nan pati sa tou, pral gen yon lòt pòt. Ma Mariana, Ma Maria Edouard, n ap kontinye, n ap kontinye fè kanal, n ap kontinye fè kanal. E se pou l'une des raisons w ap wè malfeti gentan kòmanse. E malfeti, malfeti, se menm Nòdwès lan. E men li menm li nan komin Fò Libète. Èske, ah, ok. Nòdwès, se Fò Libète. Ah, ok, ok, ok. E Wanament, e Kalito, Wanament se menm, e Wanament se komin nan Fò Libète, pa vre? E chèf li a, se Fò Libète. Di m, oh, m poko poze kesyon sa. Wi, wi, m kwè sa, wi. Nòdwès ki a pou chèf li, Fò Libète, lè n te timoun, nou te konn ti leson sa, wi. Ah, ok, mèsi Kalito. E se kounye a, wè, ti leson ansyen yo itil ou, wi. Lè w te timoun, yo te konn di, Lwès ki a pou chèf li, Pòtoprens, e Nòdwès ki a pou chèf li, Fò Libète. Ah wi, ti leson sa itil nou. E, ok, ok, Fò Libète. Non, ok, ok, ok. E, mwen kontan sa, mwen kontan. Mèsi, Kalito. Ban m al gade si m ka montre nou kanal la. Wè, m ta prale, m wè entènèt la ap bay, ap fè dezòd. Mwen retounen, ban m al eseye gade si m ka montre nou kanal la. E pandan se tan ou menm, e, aktive etwal, gade zèl la, sa w ka fè. E pandan y ap fè lòt preparasyon yo, e nou menm ban n al eseye montre yo lòt travay. E sa, nou te wè sa yo deja avan yè. Se te mesye yo ki mete de twa estati, e ewo nou yo, ewo libète an, jan nou wè l la. Se bèl bagay. Ban m fè yon ti kanpe de lwen pou nou wè. Ban m fè yon ti kanpe de lwen pou n ap gade. Olala, oh, Lucienne Voltaire gentan di olala. Ou wè li? Sa se yon bèl rantre kanal la. Sa se rantre kanal la. Chak jou, e zanmi yo vin la, vin fè ti deba yo ansanm, vin gade kanal, vin gade che chak jou. Bondye mete, y ap eseye e zanmi an di m poko konn leson an. E, dakò, ebyen, kite m etidye toujou, zanmi, kite m etidye toujou, m ap konnen l yon jou. E, wè li, jan w wè l la, se bèl bagay. Ban m al eseye fè yon ti montre nou dlo a. E, Ok, jan ke nou te wè yo te fè anwochman nan lòt pati an, yo fè anwochman nan pati sa tou. La sèl diferans se ke E nan sa yo pa mete siman ladann ki diferan de lòt kote an nan pati sa. Stanley Louis, mwen salye w zanmi m. E mèsi. Ki diferan kote nou wè dlo a ye a. Yo te gentan mete siman nan sa. Men pati sa, yo sanse tèmine avè l, sof ke gabyonaj lan ki poko tèmine paske imedyatman yo louvri kote ke nou wè n ap gade la, yo pral kontinye fè bèl bagay ladann pou yo kontinye avèk sa k rele gabyon an. E de lòt kote, gabyon an, li dwe kontinye nan pati sa. E anba sa w ap gade a la, sa se bèl bagay, medam mesye, yo gentan fè. Travay la pap kanpe, se bèl travay, se bèl kanal nou genyen nan komin Wanament. Pa bliye, pa bliye la yo, wè la se vàn. Pou moun ki gen paspò. Fefe, Fefe, ou pa janti Fefe, Fefe. Live lan pa pou ou zanmi. Ou fin fè. Fefe, se yon kontak pou rantre avè nou, si w bezwen fè piblisite. Eseye saj nou mezanmi, mezanmi wo. E Samuel n ap goumen. E jan ke w ap swiv lan la, aprè la gen yon lòt pati pou vàn tou. Ale. Wè. Yon nèg k ap priye epi l kòb 300 dola avè w gen 50 goud. Wè la se yon lòt pati ankò. E se yon lòt pati ankò. Tout sa yo. Neyolandi Joseph. Dakò mèsi zanmi m. Mèsi wè la. Se travay k ap kontinye pa gen kanpe. Tout travay wè la lè w kanpe la w gade basen an ou la la. Se bèl bagay, bèl bagay nèt. Bon, an nou retounen nan pwen esansyèl la ki se travay sa y ap fè a. An retounen ladan li. M santi zanmi yo kontan de travay k ap fèt la. E mwen menm tou mwen kontan chak fwa nou jwenn opòtinite. Bonswa Radio Télé. Oh, bonswa madam Clerotita Kotami Afriani notre ami à nous. Mwen salye w madam Clerotita, mwen kontan paske ou la. E deja mwen salye tout moun, tout moun, tout moun an Frans, espesyalman madam Clerotita. E anpil lanmou. Oh, m pa ka pase an Frans pou m pa salye madam Marie. Oh la la, madam Marie, Marie kisa ankò m bliye? M bliye. Mwen tou pwofite pou m salye madam Marie an Frans, de menm madam Clérodita. Fanm sa k ap fèt pou Jackson Bastien anfòm, Zimbabwe sa pi fatige. Ah la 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 la. Si m ta di w sa li fatige pa lè mwen wè la. Bon deja e Kalito, mwen deja wè sa paske e pale de Tafa, m gentan wè ou konnen e moun yo paske ou te byen presize Tafa pou mwen. Se vre m konn Tafa wi men ou te byen presize sètadi ou konn sa w ap di an. E mwen santi ou konnen, bon dayè ou di se moun zòn nan w ye, ou konn anpil kote, e ou konn anpil nèg la vre. Paske se chak jou yo vin la, wè, ban m tou pwofite montre w zanmi yo. E mesye Owen Brad ki sot fè anpil koze avèk Etwal, li di travay la bèl, se pou l'une des raisons a chak fwa nou live, depi l fon pase l toujou vide etwal sou nou. Ethanley Louis, mwen salye w. Lann Petit di gade Mawous. Ah, gen Nòdwès, Stefano, gen Nòdwès, gen Nòdès. La mwen nan Nòdès. M pa nan Nòdwès non. Varivèt patisipe nan travay sa. Hélène, cher enfant, bon bagay. Stefano Sanchez, gen Nòdès, gen Nòdwès. Mwen nan Nòdès, dakò? Nòdès. Wi, Nòdwès se Fò Libète, se Pòdepè jodi an, men se nan Nòdès nou ye. Ann ale, kontinye kòmante, bouch mwen bon, m ka pale. Ann pale afè m. Sa pa t ap fè travay la bèl konsa, zanmi. Waw. Ah wi. Petèt, petèt. Ay. Imaj la bèl wi, se entènèt la k ap fè dezòd wi. Imaj nou lwil wi, se entènèt la k ap fè dezòd, k ap fè zanmi yo wè travay la mal. Men s on bèl travay, entènèt nou, wè, entènèt la sèlman k ap fè dezòd wi. Fritz Pierre, mwen salye w. Ann ale, ann ale, kot zanmi etwal yo? E pa n kite sèlman, sèlman mesye Owen Brad. Mèsi Kalito Titus ki di m imaj lan bèl, li wè tout bagay. Ok, men dèfwa m wè, ou konnen m ap gade l nan yon lòt aparèy tou, m wè dèfwa l fè yon ti grizon. Lè l fè ti grizon an, se entènèt la k pa tèlman ok. Ah wi, m sot gen yon zanmi k lage etwal la, m kwè l lage 200 etwal si m pa twonpe. Ban m gade kiyès ki fè koze sa. Oh, mesye Owen ankò wi. Genlè mesye Owen chak tan li wè travay la bèl, li di etwal. Jan zanmi an te di an, genlè ti pitit mesye Owen nan k ap jwe nan etwal lan. Merci, merci Fritz Pierre ki di li bèl. Imaj lan bèl. Merci. E mèsi mesye Owen Brad, li tèlman klè, se di a vle vle ye. Ou tande sa Kalito di? Mèsi Kalito, mèsi. E mèsi Kalito. Dayè, mwen nan, mwen lakay Kalito san mwen pa t janm rann kont si se lakay li m ye. E se si akèy moun Wanament e pa movè. Sof ke e vi an chè. E sof ke vi a vrèman chè, men e Wanament e pa yon movè. Dayè ou nan lari, e telefòn ou nan men w, mèt soti nan bank, ou mèt ap kontwole lajan w nan lari, soti nan bank, pran moto devan bank lan, sa ye. Menm premye fwa m vini isi an, lè m al fè yon ti transfè, e kè m te sote, paske se Pòtoprens m abitye, m di, wow, gade valè chofè moto. E se apre m ap konnen zòn sa, ou pa bezwen pè. Byen ke gen anpil vagabon k kòmanse fè dezòd wi. E, oh, mesye Oren ankò, mesye Oren sou 1400 etwal pou kò l. E mesye Oren sou 1400 etwal pou kò l. Mesye Oren la, ki fè yon rekò jodi a la sou 1400 etwal pou kò l. E jan m t ap di an, mwen lè m ale nan bank, m panse se menm jan avèk Pòtoprens, fò m ap sere pou e pase. Non. Mèsi Gagnol Pierre. Lè w pase, ou mèt pran moto, ou mèt kontwole lajan. Dayè, lè m sòti sou kanal la, li konn nan 8 è, 9 è m ap sòti la. Pa gen yon moun ki janm kanpe m. Bon, m nan lari, telefòn nan men m, plizyè. M pa pè. E felisitasyon a moun Wanament. E sof ke gen de twa ti vagabon ki pran le plezi yo chak swa simen anpil katouch, ou pa konn pou ki rezon. Men apa de sa, e Wanament, bon bagay, bon bagay. E Elèn, n ap vanse. Gon Kalito ki voye salye w la. E gon, gon. E dakò Kalito, m pral fè w pale avèk misye, m pral fè misye pale avè w pou m byen di. M pral fè misye pale avè w. E m pral fè misye pale avè w. E ou konn Kalito? Ou konn Kalito? Kalito. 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 Titus. M pa raple ba li menm non. Ah, ebyen se li ki te patnè w li ye, li di pou m salye w pou li. Wi, sa peut arriver, bon. Ah, li se moun Wanament. Ah, sa ka rive, sa ka rive. Ok. Ebyen, salye misye non. Ah bon, E fò m byen di nou se youn nan bòs ki fè anpil travay nan kanal la, wi. Nou konn sa deja. Ya, Kalito li menm li deja konn sa deja, e m panse ke depi w wè l di sa, se afè pa m, se zanmi pa m kanmenm. Byen ke ou konnen nèg yo deplase, sa pèmèt ke nou menm nou gon ti jan, nou fokis plis sou kanal, men finalman nèg yo toujou rete alye. Nou salye Kalito e nou salye tout lòt ekip yo ki toujou ap swiv nou sou rezo a, paske. Li di se pitit doktè a, pitit doktè a. Oh, ok, Kalito, bon bagay, yes, li pa Adwen. Yes, yes, doktè Adwen, mwen ak Adwen sot ansanm la kounya la, misye te nan kanal la. E nou menm nou salye Kalito. Bon bagay, e Vilaj Vètyè. Fon ti pale nou de travay mare ba, e travay anba non. Finalman, aktyèlman la nou menm nou kontinye travay nou. E pi ba nou gon dalo ke nou menm n ap prepare la pou pèmèt ke pasaj la tou pre Kalito a menm. Tou pre kote papa l gen tè a la, e kote doktè a gen tè a. E nou gon pasaj ke n ap fasilite pou moun ki nan blòk la, yo menm yo fè travès lan. E se si nou genyen yon kofraj ke nou menm n ap fè sou miray la tou. Ou konprann, n ap pase yon senti jeneral sou miray la pou pèmèt ke nou menm nou kenbe plis. Paske travay la li menm, semèn nan la nou sipoze lage dlo a pou pèmèt ke peyizan yo menm yo kapab mouye. E pa sèlman Kalito, nou salye tout lòt moun ki sou fowòm nan k ap swiv nou. E travay sa a, sanzavwa ke dyaspora yo, nou pa t ka rive reyalize l. E finalman, nou mande ke pou tout dyaspora yo toujou kenbe fèm pou ke nou menm nou kontinye batay lan, pou pèmèt ke nou kapab rive avèk travay sa nan destinasyon final li. Batay la pa piti, men m panse ke avèk kouraj yo, ke nou menm n ap ka rive a destinasyon final la. Paske pwodiksyon nasyonal la sipoze kontinye pou pèmèt ke blayi sou tout mache a, pou nou sispann manje VDV k ap soti nan repiblik vwazin, poukwa pa lòt peyi ki di yo se zanmi nou. Paske batay sa pa batay nou menm sèl, men se batay tout pèp ayisyen. Yes. Mil mèsi e nou salye radyo a tou k ap bay bon travay. Bon bagay. E dakò zanmi m, e zanmi yo di imaj la klè. E dakò Kalito, e li konnen w vre. E li di aktyèlman la l ap travay bò lakay papa w la, bò lakay papa w la l ap travay. Ok, mesye Owen ki di m imaj la lwil. Mesye Owen bon bagay. E dayè, pou imaj la lwil ou kontribiye nan sa. E tout zanmi yo toujou kontribiye. E jan ke ou sot tande a, zanmi an di an, pa gen kanal la san dyaspora yo. Dayè sa, e nou kontribiye anpil. E dyaspora kontribiye anpil. E a chak fwa ou lage 100 etwal pou nou, 200 etwal, sètadi ou kontribiye avè nou tou. E mèsi, e a chak fwa ou kontribiye 100 etwal, 200 etwal, ou ede nou avanse. E menm jan ou wè mesye Owen fè l la, e sètadi l vle ede nou, l vle nou avanse, se dyaspora an swa ki pèmèt travay sa reyalize. Wè, mesye Owen ankò. Oh la la. E mesye Owen ki kenbe tèt klasman. Bon, m pa kwè yon moun ka jwenn mesye Owen ankò. M pa kwè non. M pa kwè menm si yon moun ta voye etwal la, l ka jwenn mesye Owen. Paske mesye Owen deja a 1500 etwal e li voye pou nou. E jan m sot di an, se dyaspora an swa. Dyaspora, respè pou nou, respè. Etwal la. E pa gen pwoblèm Kalito, e deja e n ap tann ou. E jan ke n sa la. E se e dezole, dezole. Se ansanm nou ka avanse paske nou bezwen yon nouvèl Ayiti. Nouvèl Ayiti an l posib. Mwen menm, si m ka kite Pòtoprens mwen vin la, si Kalito, malgre li nan peyi etranje, se vre li ap swiv travay lakay li, men l te ka di, a, piske m nan peyi etranje, m pa enkyè de travay sa. Menm jan tou, mesye Owen Bois te ka di, a, e pa vrèman moun li k ap fè live lan, li pa bezwen voye etwal, men ou wè, mesye Owen Bois, tanzantan, li lage yon 100 etwal, jiskaske li rive avèk nonb detwal sa yo. Sètadi, se ansanm nou ede, nan tout fason, nou ede kanal sa. Nou ede jounalis yo lè nou voye yon 100 etwal, 200 etwal, e lè nou ede yo sou zèl la, eksetera. Nan tout fason, se gras a nou ki pèmèt kanal sa fèt. Ou menm ki nan dyaspora, kontinye, nou kontinye fyè de nou paske E san nou, san nou pa t ap gen. Dayè nou kenbe Ayiti, nou kenbe ekonomi Ayiti an, san nou pa gen ekonomi an Ayiti. Kontinye bouste, kontinye bouste jiskaske nou menm nou jwenn opòtinite pou n ka bay tèt nou manje. E kontinye bouste peyizan yo, kontinye. Ayiti an posib, Ayiti nou bezwen an posib. Se men an men nou kapab. Mwen t ap pale yon dyaspora yon lè, li di m li gen lontan l ap voye, li gen lontan li wè se lòt bagay k ap fèt, manifestasyon ki te pa bon. Li wè se kawotchou k ap brile, li wè se bandi ki pran zòn, li p ap ka kontribiye nan zak sa yo. Men lè l wè kanal la ap fèt, li di li enpòtan pou l te bay patisipasyon l, paske sa s on lòt travay, gen yon benefis ladan l. Konsa tou, ou menm ki ap swiv, kwè nan peyi w, nou ka chanje Ayiti si nou vle. Mesye John Dossous, mwen salye w mesye John Dossous. Ann ale, m pral pran de twa apèl wi, m pral pran de twa apèl sou 43 09 30 32, WhatsApp sèlman. 43 09 30 32. E m ap pran de twa apèl. M pral pran de twa apèl, medam, mesye, m pral pran de twa apèl. O la la, m jwenn yon lòt etwal ankò, wi. E mwen pa vrèman wè kiyès, paske entènèt mwen lan. E men m panse avèk mesye Owen Brad, paske se pa san li lage yo. E m pral pran de twa apèl, ou ka konpoze 43 09 30 32. WhatsApp sèlman, rele pou plase yon mo. Mesye Owen Brad ki fè anpil koze avè m jodi an. E ann ale, ou ka rele. Ebyen Elèn, Elèn, ou ka ekri m sou 43 09 30 32. E ou ka tou pwofite kenbe nimewo sa tou, ou ka rele pou plase yon mo. 43 09 30 32. Rele pou plase yon mo. Le grand capitaine Jean Alix Jean Simon, mwen salye l ankò. E kapitèn n ap vanse e vàn nan ap mete nan moman la, youn nan vàn yo. E ann ale. E WhatsApp sèlman 43 09 30 32. Rele m pou w plase yon mo. apèl non zanmi, m rate apèl la. M rate apèl la, ou ka rele ankò, ou ka rele ankò. 43 09 30 32. Rele nou sou WhatsApp, WhatsApp sèlman, rele pou plase yon mo. E gen yon zanmi ki di m Bòdi, e bon. Sista si, mwen salye w. E, alo zanmi m, anfòm e pou ou? Alo. Alo, anfòm, nou anfòm e pou ou? Anfòm, MC Kalito ye. Ah, Kalito, bon bagay. Bon, pa gen pwoblèm, e pa gen pwoblèm zanmi m, se yon plezi pou m montre w lakay ou, e se yon plezi tou mwen menm pou m lakay ou. Monchè, anfòm, bon travay. Mwen pran ti bagay, mwen zòn sa la, depi lè mwen rive nan zòn sa la, yo twouve nan yon masak yo te fè sa te konn antre, kraze kay nèg yo, touye fanm, pase kote machin yo ki te retire sa. Ok. Yo te mete se malere yo ye yè, e yo te mete rivyè sa yo la pou yo sispann kraze kay nèg yo. Ok, yo di nou sa, yo di rivyè a pa tchwe vre non. Rivyè sa pa tchwe la, men mete moun kraze kay moun, ap kraze kay moun. Sa vle di ke depi lè mwen rive nan zòn sa, pa gen moun ki ye la nan zòn sa, m ap toujou fyè, m ap gade lakay mwen. Dakò, dakò zanmi m, fyè dèske w se Ayisyen paske yon jou n ap gen yon bon peyi. Se yon gran travay, se yon gran travay, m pa ba w manti, se yon gran travay, se yon gran travay, e se dènyèman la men nou kite peyi a avèk de sitiyasyon yo. Ok, ok. Nou kite peyi a, men se pandan m kite peyi a, menm 4 mwa kite peyi a, lè m gade dèyè, m wè peyizan yo plonje nan kanal la la. Bon. Paske se ti moun k ap mache jwe la nou an. Bon bagay. Ah, peyizan yo nève, yo bezwen dlo, yo bezwen fè manje. Mèsi, mèsi pou travay la. Mwen, m te koute pa mwen anyen nan dlo la. Gen de kanal ki pase ladan. Ok, ok. Yon lòt kanal ki pase pa dèyè tè a, kote tout dlo ki soti nan Wanament se la yo pase. E kanal sa ankò pase devan tè a, avèk yon pye dlo nan tout kote li ale. Bon bagay, bon bagay. Monchè, mèsi pou travay ou, men ou pa tande kò anpil paske fò pati moun k ap koute sou telefòn, men sa k fè m pa ka voye kò l pou yo. Pa gen pwoblèm zanmi m, lanmou an pi plis, lanmou an plis ke, bon, plis ke tout bagay. Monchè, m swete ke Bondye beni w, Bondye pwoteje w an Ayiti, paske Ayiti danje anpil, m swete ke Bondye beni w paske w ap fè djòb la avèk kè. Dakò zanmi m, n ap kontinye pridan epi n ap veye yo, n ap veye anwo, n ap veye anba. Ok, mèsi. Yes, mèsi Kalito. Yes. Ok, se te Kalito, e Kalito, e moun Wanament, ki te fè yon rele pou l pale de lakay li. Dayè, kote l ap di an, se nou ale la. E fò n byen di, fò n byen di tou, gen èks senatè Jakito, Jacques Sauveur Jean, k ap fè yon bon travay kote li rete a tou. E paske misye ap fè yon plèn, yon pak, li rele pak la pak Ti Kanal. E lè n te fè yon ti entèvyou avè l, li di m se te la kanal la te pase. Pou l'une des raisons, li fè l, li rele l pak Ti Kanal. E ou ka kontinye rele, medam, mesye, e sou 43 09 30 32. WhatsApp sèlman. E èske m ka pran apèl? Bon, m ka pran apèl dirèk tou, wi. M ka pran apèl dirèk tou. E m ka pran apèl dirèk tou. E 43 09 30 32. E WhatsApp, osinon, ou ka rele m dirèk. Bon, m ap pran de twa apèl dirèk. E paske an Ayiti, entènèt la pa vrèman ok. Men nou ka rele, nou ka rele dirèk. Ou menm k ap swiv nou an Ayiti, ou ka rele, tape 43 09 30 32. E di nou kijan ou apresye kanal la, kijan ou renmen travay k ap fèt la, e travay radyo televizyon Ribanbèl ap fè a, kijan ou apresye l menm jan Kalito sot fè l lan. Se vre, nou lakay li, nou pa t janm rann kont, e se li k ap esplike nou. E tout sa l di w lan, se verite, paske yo di nou lè rivyè sa te konn vini, se gwo koze, li te konn pran anvayi, anvayi tout zòn nan. Men kounye a gen anpil travay ki fèt. E travay yo ap kontinye, travay yo ap kontinye. Ann ale kontinye konpoze 43 09 30 32, e swa WhatsApp, e swa apèl dirèk. E ou menm ki an Ayiti, ou ka rele nou dirèk, e ou menm ki lòt bò dlo, ou ka rele nou sou WhatsApp, 43 09 30 32, rele nou pou plase mo pa w de travay sila, travay fyète sa, travay lanmou, travay tèt ansanm, e travay kote tout kolaboratè e kolaboratris aletranje yo, e zanmi nou rele dyaspora yo, yo mete ansanm pou yo fè. E nou menm, se toujou yon plezi a chak fwa nou nan youn nan kanal la. Dayè, e zanmi ki t ap swiv nou, e bò nan entèval 11, 10, 11 è, e ou te wè nou nan Malfeti. Nou te jis nan Malfeti, nan komin Fò Libète. E nou t ap fè w wè sa ki ap fèt nan yon lòt kanal kote menm enjenyè Claude li kontribye nan travay sa ki nan Wanament lan. Li menm ankò li kontribye nan travay k ap fèt nan Malfeti. Li kontribye tou nan lòt travay k ap fèt nan lòt zòn. E poukwa pa nou menm Ayisyen ki anndan peyi a ou deyò peyi a, nou pa ta kontribye. Dayè lè n rive Malfeti, nou wè timoun k ap travay. Timoun 12, 13 e jiska 18 an. Dèfwa nou pa filme timoun yo paske ou konnen gen dwa entènasyonal osinon Facebook ka ba nou sanksyon paske ou konnen l entèdi pou timoun travay. Depi w poko gen 18 an ou pa ta dwe travay, se yon, kijan m ka di sa, se yon zak, e men si w ap gade w ap wè se timoun. Mwen menm, sa k te vin nan refleksyon m a chak fwa m desann Malfeti, mwen di waw, e nan 5 an ankò, timoun sa yo pral gen 17, gen k pral gen 18, gen k pral gen 20 an. Èske lè yon kandida vini nan zòn nan, li pote yon valiz ki gen zam ladan l, li ba yo l avèk 2, 3 mil goud, èske ti mesye sa yo ap pran l? Mwen di la, deja nou ka sove jenerasyon sa. Timoun sa yo nou ka sove yo paske jodi an, lè n gade anwo, n gade anba, nou wè reyalite an se nan agrikilti li ye. Se la n ta dwe retounen. E se la n ta dwe retounen. Gen yon zanmi ki di m bon bagay, e se 32 32, se rele pou n rele. M p ap ka chat avè w zanmi m. Nou p ap ka chat, m p ap ka reponn ou mesaj lan, se swa ou rele. Dayè ou gen Natcom, ou ka rele m dirèk, ou ka rele m dirèk sou 43 09, ou ka 43 09 30 32 a, ou ka rele m dirèk, men mwen p ap ka reponn ou mesaj. Sètadi, mwen pa di ekri, se rele pou n rele. Ou ka rele pou plase yon mo, pou di kijan w wè nouvèl Ayiti an, èske se yon bon bagay si n chwazi pase pa agrikilti an. Dayè, te gen yon mache nan zòn Malfeti an, gen yon zanmi ki di m se bon bagay si mache sa ta retounen. E mèsi, m prèske rive 2000 etwal wi. E gen yon, m pa konn si se mesye Owen Boit ki kontinye vide etwal sou mwen. E sof ke m pa ka li, mwen pa ka li yo. E mwen pa ka li yo. Mwen pa vrèman ka li yo paske entènèt lan pa bon. Men mesye Owen Brad, mwen remèsye w, mèsi. Si gen yon lòt zanmi ki voye l tou. E mwen remèsye nou, mwen remèsye nou. Dayè mesye Owen Brad gentan poze yon pyon pou Starlink lan e jodi a la li fè yon mèvèy avè nou. Li kontinye kontribiye, m panse ke nan tan k ap vin la yo, n ap ka achte yon gran Starlink, lè sa m ap ka li tout mesaj nèt. E lè sa m ka ale pi lwen tou. E w ap wè, mwen t ap eseye moutre nou pati sa talè a, malerezman, entènèt lan te bay pwoblèm, mwen pa t ka fin moutre nou l. Ok, mesye yo ki kontinye nan travay sa. E ann ale. Ann ale, ou ka rele, ou ka rele. Ou menm, ou ka rele sou 43 09 30 32. Sitou zanmi ki aletranje yo. Men pou zanmi ki an Ayiti yo, ou ka konpoze l. Si ou konnen entènèt ou bon, ou ka eseye sou WhatsApp, men si w Ayiti plis fè l dirèk. 43 09 30 32. Rele nou pou plase yon mo. E jan ou sot wè Kalito fè l la, e Kalito ki sot rele, e li esplike nou. Mwen salye w tout jounalis ki sou kanal la. Oh, zanmi yo ekri, ap ekri, mezanmi. Li di mwen salye tout jounalis ki sou kanal, ki sou KPK, ke Bondye pwoteje nou toutan kote nou pase pou bèl travay n ap fè. Non pa m se Osner Jean depi Sendomeng. Osner, mwen salye w zanmi m, mèsi. E, m pran apèl sa. E, alo, bonswa. Alo? Wi, alo, alo. Bonswa, DG. Bonswa, zanmi m, kòman w ye? E ou menm? Nou anfòm, n ap goumen, nou kanpe an KPK. Ok, ok, KPK li ye, m ap koute w depi. A, depi ki bò? Depi Brezil, Brezil. Dakò, m salye tout zanmi Brezil yo, espesyalman ou menm. Ebyen dakò zanmi m, mwen felisite w pou si bèl travay sa w ap fè a. Paske a chak kote yon pitit peyi a ye ou toujou fè nou wè sa k ap pase yo. Mwen felisite pou kanal Fyète Ayiti a tou. Yes. Pou Bondye kapab beni pou tout travay yo pou kapab gon Ayiti nouvo. Nou espere sa. Ebyen dakò frè m. Dakò zanmi m, m kontan tande w. Felisitasyon. Merci beaucoup. Dakò. Yes. Dakò. Bon bagay, m salye tout zanmi Brezil yo, espesyalman zanmi sa ki rele nou, l felisite nou. E se zanmi ki kwè nan yon nouvèl Ayiti, e paske e Ayiti n ap chache a l posib, li posib. Se ansanm nou ka fè l, ansanm nou ka fè l, ansanm nou ka jwenn yon solisyon pou peyi a. Dayè, nou gen lontan n ap goumen nan politik la, e se toujou plis moun ki viktim, se toujou plis moun ki kite Ayiti, se toujou plis moun ki viktim nan tout sans. Gen moun ki dekapitalize pa rapò genyen bandi brile kay yo, genyen se yon zak kidnapin yo te sibi, yo oblije kite Ayiti. Men m panse, si tout fwa nou retounen nan latè, n ap gen espwa. Lè yon moun plante 2 grenn mayi, l ap konnen l ap jwenn yon zepi ki gen plis ke 1000 grenn ladan l, l ap konnen li gen espwa. 2 zepi mayi, chak grenn mayi. Ou imajine, ou plante yon grenn mayi, lè w pral jwenn yon sèl grenn mayi, l ba ou, defwa, mayi a konn gen 2 zepi ladan l. 2 zepi mayi sa yo, lè w pran l ou ta kontwole konbyen grenn li ye, menm ou menm ou ka pa gen tan pou fin kontwole l. Dayè si w jwenn yon bon mayi ki byen plen, ou ka pa ka kontwole l. Sètadi, ki vle di se nan latè tout richès genyen. Ban m pran apèl sa. Alo zanmi m? Alo, alo? Jounalis lan kòman w ye? Mwen anfòm bèl madam, mwen anfòm bèl madam e ou menm? Mwen byen wi, se madam Elèn. Ah, madam Elèn, mwen salye w ankò. Ok. M tèlman wè w ap fè yon travay ki pwòp pandan m al sou Face lan, epi m wè sa, m di m pa ka rete san m pa pale, m te oblije fè sa, ok. Mwen menm m ap ankouraje nou pou travay ke n ap fè a. M ap toujou priye pou nou chak jou. Merci beaucoup. Pou m mande Bondye pou l ba nou fòs avèk kouraj paske se pa yon ti travay piti n ap fè la. Aple jounalis se pa yon bagay senp ke l ye. Mache tout kote pou pran imaj, pou fè nou wè sa k ap fèt nan kanal lan. Sa fè m anpil plezi. M regrèt ke m pa la pou m vin wè w nan kanal la. Aw se moun Wanament tou? Bon, mwen pa moun Wanament, mwen abite Pòtoprens, men mwen vini nan kanal la plizyè fwa, mwen bay don pa m deja, m gon òganizasyon, nou bay don pa nou deja, nou te bay pèl, nou bay bourèt, e nou gen lòt bagay pou nou bay toujou, n ap tann lòt kanal yo kòmanse fèt pou n ka fè sa. E nou genyen yon gwoup ki rele La Voix des Femmes. Ok, ok. E nou entegre ladan l. Lè fini nou genyen yon gwoup ki rele FDDPH, e Fondasyon Dyaspora pou Ayiti. PDG a se madam Viviane Otela. E se yon fanm k ap fè yon travay ki pwòp e nou gen Laurent. Laurent Brisard, li gen yon gwoup tou ki rele ADDHEIH, se tout moun sa yo se bon travay y ap fè, yo vle kontribye pou yo vin ede kanal la. Men, n ap tann lòt kanal yo kòmanse, dakò? Dakò, kòmanse panse a Malfety. Dakò, n ap panse e nou se Ayisyen, n ap vanse e nou vle pou tout Ayisyen met tèt yo ansanm, fwa sa fòk nou sove peyi nou. Ou konn sa ke m di sa? E nou an 2024, sonje istwa nou. Nou te fè istwa nou. Nou kòmanse 1803, nou pran batay la e 1804, wè. Kounye an la, nou an 2004, sa vle di 1804 a 2004, n a konte konbyen tan sa fèt, e 2004 la se viktwa pa nou li ye, oke. Fòk Ayiti sove, Ayiti p ap peri. O la la, bèl pawòl, dayè nou kwè nan sa. Dakò cheri, Ayiti pa ka peri, hein. Dakò madam Elèn. Kenbe rèd pa lage, kòm gen lòt moun, fò m bay lòt moun yo fè yon ti pale, men kenbe rèd pa lage, se toujou madam Jean Enfant Hélène, ok? Dakò madam. Fanm kanal la. Dakò, dakò madam Hélène. Bondye beni w, hein. Ou menm tou, pataje. Dakò cheri, merci beaucoup. Dakò. E madam Hélène sot di yon bèl bagay la, e lè m ap gade 2004, e 1804, 2004, 2 pwent 4. E mesye m pa bay boul bòlèt non, fè respè nou. 2004, e 1804, 2 pwent 4. 2 pwent 4, e m pa konnen. Mwen m pa konn jwe bòlèt, m pa konn anyen nan bòlèt. Ale, ou ka kontinye rele medam mesye, pandan nou poko ale a, sou 43 09 30 32. Rele pou plase mo pa w. Rele nou pou plase yon mo, menm jan madam Elèn fè a, menm jan Kalito fè a, menm jan avèk zanmi ki Brezil lan. Li sot fè a, rele pou n plase yon mo. E dayè, madam Elèn pale anpil wi. E petèt lè l te vini an, e m filme l kanmenm wi, paske òganizasyon sa m sonje, m sonje lè l te vini an. E malerezman, si m ta di w m sonje kiyès ki madam Elèn nan. Men m panse pwochèn fwa lè l retounen, e la n ap jwenn yon opòtinite pou nou fè ti pale, fè dyaloge ansanm, paske kanal yo p ap kanpe, e kanal yo p ap kanpe. E nou gen yon espwa avèk Ayiti sa, Ayiti kote nou tout dwe entegre ladann. E ok, jan ke yo wè l lan, mesye yo ki gentan plase sa, e yo sanse ale. Si m pa twonpe, paske m wè y ap sanble pou yo ale. E deja mèsi avèk chak zanmi ki te fè entèvansyon yo yon fason ou yon lòt, swa yon kòmantè, swa yon apèl. Mèsi bokou, mèsi. Deja, mèsi avèk chak zanmi ki kwè nan nouvèl Ayiti sa. Mwen menm pèsonèlman, m kwè ladann. Se sa k fè nou anbrase tout travay peyizan ap fè. E nou Malfeti, nou Wanament, nou prale nan lòt kote toujou. Depi nou gen posiblite pou nou rive, tout sa k pozitif pou Ayiti, nou menm n ap entegre ladann. Deja, mèsi avèk chak zanmi. Bon, èske m ka resevwa yon de zanmi ankò? E si m te ka resevwa yon de zanmi ankò sou 43 09 30 32, li t ap vrèman bon. E si toutfwa, ban m wè, m ap fè yon 5 minit ankò, m ap fè yon 5 minit. E ankò, rele, rele pou plase yon mo. E 43 09 30 32, e swa WhatsApp osinon apèl dirèk. Rele pou plase yon mo, e pou di kijan w apresye travay la. M ap fè yon 5 minit deja. Mwen rete 4 minit. E 4 minit sa se pou nou. E 4 minit sa se pou ou, medam, mesye. E ou menm ki ap swiv. E rele, rele nan 43 09 30 32 pou plase yon mo. E deja, youn nan vàn yo ki deja plase, youn ladan yo ki gentan plase, men se vre yo poko tèmine ladan, li poko tèmine nèt, men deja gen yon bèl bagay ki gentan kòmanse fèt. Dayè, tout zanmi yo, pandan tout semèn nan, y ap mande m pou m moutre yo. E moutre m pòt kanal la, moutre m pòt kanal la. E jan m te di an, yo potko mete pòt yo. Se kounye a yo kòmanse nan youn, men yo gentan fè tout anplasman an pou yo. E tout anplasman gentan fèt pou yo mete tout. N ap tann nan jou k ap vin la yo, jan ke ou te tande a, Eugenia t ap di nan jou k ap vin la yo, deja yo pral lage dlo a nan jou k ap vin la yo. Pasyante, pasyante. Mèsi. Pasyante, pasyante pou lè yo libere dlo a, paske nan jou k ap vin la, deja y ap libere. Ann ale, mwen rete 2 minit. 2 minit ou ka rele nan 43 09 30 32, rele pou plase yon mo e pou di sa w panse de travay la, e sa w panse de travay k ap fèt la, e rele pou plase mo pa ou. Kòman li fè enposib? Totalman enposib. E jan, youn nan bagay pou nou konnen, medam, mesye, wè jan w wè moun sa yo, yo gen pou yo sòti la jis nan entèval 10, 11 è. Sètadi toujou gen moun k ap vin gade kanal la maten, midi e swa. Menm si yo wè l, yo pa janm sispann admire l. Se sa, se yon fyète, se yon fyète nou menm nou genyen nan liy nan, yon fyète, yon lòt mèvèy nou genyen ann Ayiti. Fwa sa, m panse ke n ap pwoteje l, nou dwe pwoteje l. Deja mèsi avèk chak zanmi ki te la, ki t ap swiv, ki t ap kòmante, eksetera. Mèsi pou zanmi ki te rele yo, tout zanmi ki t ap kòmante. Mèsi mesye Owen Bois jodi an ki fè yon bèl travay avè m, ki voye pou pi piti anviwon 1800 etwal anba live lan pou mwen. Mèsi bokou, mèsi. E pa bliye, nou gen yon sèl peyi ki rele Ayiti. Menm si nou yon lòt peyi, menm si w natiralize, konnen san ayisyen an toujou nan venn nou e toujou enplike nan sa k ap fèt ann Ayiti ki pozitif. Deja, bon lannwit, bon lannwit tout moun. E randevou demen si Dye ve pou yon pi bèl live, pou yon pi bèl joune. E nou panse jounen an ap bèl. E randevou demen. Bye bye tout le monde.